Lavi ou pa yon aksidan, manman. Oh! Jezi planifye tout bagay pou mwen. Oh! Sa ou te dwe ye jodi a. Alelouya! Sa te gentan ekri. Mwen p ap kriye, oh, mwen p ap rele. Kontwòl lavi mwen nan men Yawe. Mwen p ap rele, oh, m p ap enkyete. Hey, kontwòl lavi mwen, oh, nan men Yawe. Alelouya. M p ap pran pwazon. Hey! M p ap touye tèt mwen. Oh! Kontwòl lavi. Kijan nou ye zanmi m yo? Mwen vrèman kontan pou kesyon e m konnen gen anpil nan nou ki t ap renmen konnen sa. E moun ki potko konnen yo, paske mwen gen yon chanèl ki rele Rose la fille miracle. Si yo potko genyen, mwen mèt al swiv mwen sou Rose la fille miracle. M panse ke anpil nan nou ap anvi konnen ke repons demwazèl la, kesyon demwazèl la poze a, m panse ke n ap anvi konnen repons lan, pa vre? Se kay mwen ki te pran dife e 7 novanm 2018 pou antre 8 novanm a 4 è di maten, kote ke nou t ap dòmi epi kay la te pran dife, se te nou 4 ki t ap viv nan kay lan. Se 3 moun mouri, se sèlman mwen menm ki gen chans sove, m panse ke se yon gras e menm mwen menm m pa ka eksplike kijan m fè m ap viv, paske m te gen anpil tan lopital. Si w ta renmen konn plis istwa, m panse ke ale swiv mwen sou chanèl Rose la fille miracle lan, epi tou pa pase san w pa bay videyo sa yon like, epi n ap jwenn plis bagay, n ap konnen plis detay. Mèsi anpil avèk tout moun ki like videyo m yo. Bye. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w. Tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab. Mande w souple vin sekouri.